Mezanmi, bagay rèv sa ap fin avè m. Valè moun ki gen e sèl mwen k ap reve mezi jounen. M reziye m bon, e rèv yo ban m fè. Mezanmi, yèswa m reve. M wè se avèk Djoulie m ye. Djoulie, nou tout konn Djoulie. Yon lè m kwaze manzè, kounye a manzè di m, sa k pase menm, ou konnen m renmen w, m damou w. Baba! Djoulie, sa k pase, kòman w renmen m? Djoulie di a m renmen w. M di e vre? M di sa k pase, n ap ansanm? Djoulie di, ok, m pa gen danje, m renmen nèg mwen, m ap pran nèg mwen. Di Djoulie, kòman, kounye a e gason w pran kounye a? Djoulie di, a, depi lè Achita te fin fè m bagay la, m te al pale avè l, l ap fè stil, mwen m pa chwazi pran fi ankò, e gason m pran. E lè m gade pandan m nan rèv la wi, pandan m nan rèv la, kiyès nou konnen m wè k vin met men nan kòlèt Djoulie? A sezi. Christoo foumen nan kòlèt Djoulie. Pandan Christoo foumen nan kòlèt Djoulie, bagay la pi rèd. E konsa m wè ti dam yo bay pou ti fanm kalezo a. Nou wè kiyès? Nou wè wi kiyès wi ti fanm kalezo a. Nou a nou wè kiyès ti fanm kalezo a. Widiana. Men se li m wè k vin foumen nan kòlèt Christoo. Sa vle di ke bagay yo melanje. Baba!